Bonjou, bonswa, kòman w ye? M espere ke w anfòm. Nou gentan wè depi sou jan ton vwa ye, li tou defini kisa ke m vin fè la. So, jodi a m pote yon tito pou nou. Ou menm ki se yon jèn atis e ki gen yon studio lakay ou, ou dimwens, ou ta gen yon pwojè ke w ta vle pataje ansanm avèk yon lòt pwodiktè pou kapab finalize l pou ou, oswa pou fè yon travay trè espesyal. Donk, jodi a m vin montre w kòman w kapab prepare yon pwojè trak pa trak, ou separe chak vwa, chak detay ke w mete nan pwojè sa, pou voye l bay pwodiktè sa epi pou li kapab mikse l pou ou nan nenpòt peyi a, nan nenpòt kote moun nan te ka ye. Menm si moun nan ta nan yon lòt planèt, w ap sèlman swiv videyo a e tout detay yo. E se si ou ka fè l sou nenpòt pwogram nan. Nenpòt pwogram ke li ye, ou kapab fè sa, ou p ap gen okenn pwoblèm. Paske sa m pral fè a, li valide pou tout pwogram. Ann ale byen rapid. E nòmalman, mwen gen yon pwojè la ki se pwojè pa m ke li ye, e ke mwen gentan sòti l deja, li disponib sou chanèl la, ki se yon mizik ke m fè. M ap ba nou koute l, yon ti pati ladan l. Ou menm k ape kriye akoz pwoblèm lavi a ap trakase w. Pafwa menm pwòp zanmi w pa ka gad danje, paske de tanzantan ou toujou ap mande plas. Ok, e m panse ke mizik sa li disponib sou chanèl la, e si toutfwa ke m ap kite link lan nan deskripsyon an pou kapab al tande l. E paske sa m vin fè jodi an se yon bagay trè espesyal, se pa mizik ke m vin bay tande, ou konprann. So, malgre videyo sa l ta dwe fè 2 pati, paske gen yon pati pou prepare pwojè a, e gen yon pati pou zipe pwojè a. So, zipe pwojè a se yon lòt videyo, m p ap ka, videyo a ap twò long si m fè l. N ap sèlman fikse sou preparasyon pwojè a. Premyèman, se depi lè w ap anrejistre pwojè a pou òganize pwojè a. Òganizasyon an sòti depi lè w ap met vwa. Nou kapab wè, remake nan mizik sa kòman ke mwen met vwa malgre li pa gen twòp twòp vwa ladan l. Nou kapab wè pati koral la, li gen 4 vokal. E pati kote m ap chante solo a nan stwòf yo, li gen sèlman 2 vwa. Nou kapab remake tout kote ki gen pati refren an, li pa gen anyen, m kite yon espas vid. M kite yon espas vid nan sa yo. Konprann? Poukisa ke m kite espas vid sa yo? Se paske pou m ka òganize trak yo. Chak sa yo se yon trak. Chak sa yo. E bon, mwen m itilize yon pwogram ki rele Reaper. Men ou kapab, sou nenpòt pwogram, ou kapab, se menm bagay la. Chak sa yo se yon trak, ou dwe pwoteje sa yo. Se sa fè w ap wè m separe chak trak sa yo. Menm si w ap mete anpil vwa, ou dwe òganize pwojè w la konsa, yon fason lè w ap pataje l pou l pa pwoblèm. Premye sa w pral fè, ou prale nan ekran laptop ou an, ou make, ou fè yon folder. Pa egzanp, m ta deside ekri, rele pwojè sa, Sèlman Kwè. Donk, ok, ou mèt kite l la ann atandan. Sèlman Kwè. Kisa w pral fè? Kisa ki premye sa w ap bezwen? W ap bezwen limit, bay pwojè w la limit. Pwojè m nan l kòmanse la. Epi li fini nan pati sa. Si m ta fè yon zoom nan pati sa, li fini nan dènye pwent sa. Sa vle di, otomatikman pwojè w la li fini la, tout trak yo, yo dwe fèt la. Si pa egzanp m fin ekspòte yon premye trak ki rive nan limit sa la, epi m al ekspòte yon lòt ki rive la, pa egzanp la, si pa egzanp m ta efase sa, la, l ap vin manke. Sa vle di beat la ap pi long, men lè w al pran lòt trak yo kounye a, y ap vin pi kout pase beat la. Sa vle di ou dwe gentan make, ou make beat ou a, ou ba l yon limit ki pou rive la. Ou dwe fè l mezi, tout refren yo menm mezi, tout trak yo menm mezi. Youn pa dwe pi long e pi kout pase lòt. M swete ke ou konprann. W ale sou premye trak sa, w ap wè mwen klike sou li, kòm se yon beat, li p ap gen efè sou li. Mwen mete l solo. Poukisa m mete l solo? Se paske w ap wè, otomatikman ke l solo, sa vle di ke se sèl li menm k ap ekspòte nan folder sa ke m te fè a. Kounye a, mwen ale, mwen al chache ekspòte beat mwen an. Ou ka mete beat, ou mete tit mizik lan, li pa pwoblèm. Mwen, m chwazi sèlman mete beat. Epi w ale la, w al chache ki kote w ap mete l. Pa bliye ke m te fè yon folder. E, nan eskize m paske videyo a ap yon ti jan long. M panse ke si w ap gad videyo sa, se paske ou bezwen konnen. Epi w klike sou li. Epi, gon bagay ki trè enpòtan, se kòman ke ou pral ekspòte pwojè sa. Èske se an MP3 ou dimwens an WAV? Mwen konseye w ou kapab pataje tout e ekspòte tout track yo an wave, menm si se beat la, ekspòte l an wave pou ke li kapab gen plis fòs lè l rive sou pwogram lòt moun nan ki pral mikse l la. Sa se lòt reglaj, sa pral depan paske m konnen m pa byen bezwen pale de sa, paske sa yo se lòt bagay, paske ou gen dwa p ap itilize menm pwogram ansanm avè m. Men se toujou menm teyori a. Ann ale. L ap pran yon ti tan pou ke l mache. Sa se beat la k ap mache. N ap fè yon ti koupe videyo a. Lè beat la fin mache, n ap tounen. Ok, e li fin ekspòte. Beat la fin ekspòte. Men sa m ap fè. Pou videyo a pa twò long, mwen gen yon ide. Pou videyo a pa twò long, m ap ekspòte yon premye vwa nan refren an e m ap ekspòte tou premye vwa nan stwòf. Sa vle di m ap sèlman ekspòte 2 track. Paske nou gentan, se toujou menm teyori a, m panse ke sa m esplike a gentan ba w ide a, menm si w pa ta ko fè sa, men w gentan wè. Sa k pi enpòtan lè ke w ap prepare yon pwojè voye bay yon lòt pwodiktè, se ma kijan ke w pral pran track yo. Track yo, premyèman, si ke ou ta renmen voye pwojè a avèk tout efè ke ou fè yo, ou ka sèlman ekspòte l. Jan avèk tout efè ke ou te mete sou vwa, ou ka sèlman ekspòte l san pwoblèm. Men si ou ta renmen voye l san efè, tout bagay ke ou te mete sou vwa a, retire yo pou vwa kapab jan ke ou te pran l nan mikwo a. E si ke sa, li pa oblije sa non, si ke ou ta renmen se moun nan ki pou fè tout travay yo. Men si ke ou gen yon travay ke ou kwè nan travay ou, ou ta renmen pataje l avèk tout miksaj lan, sèlman pou moun nan finalize l oubyen masterize l pou ou, e se yon lòt bagay. Men, mwen menm nan ka pa m nan, e mwen retire tout efè ke m te mete sou vwa a, mwen mete sa an solo, epi mwen silans beat la, paske si ke m pa silans beat lan, beat lan tou l ap sòti avèk tout vwa sa. Kounye a, nou kapab wè pati sa, tout nèt yo seleksyone. Se paske li fè pati track la. Sa vle di tout sa yo se konsa y ap ye. Se track yo. Espas vid yo, yo pral avèk tout espas vid yo, se moun nan ki pral retire yo li menm, lè ke l ap mikse vwa. N ale, epi ou fè menm bagay la. Di la. Sèlman kwè. Sa se soprano nan koral la. Anfen, m ekspòte l. Konprann? Nan sa w fè, ou dwe ekri non an. Pa egzanp, sa e premye vwa, ou ka make vokal nimewo 1. Konprann? Sa se vokal nimewo 1, epi ou ekspòte l. Paske ou konnen, ou te tou fè reglaj yo, ou te tou, avè, depi ou fè premye a, ou gentan, pwogram nan tou li kote pou l lage vwa pou ou, paske m te gentan lage beat la nan paj sa sa. Konprann? E se konsa. Se pa yon bagay ki konplike, se yon bagay ki senp. Yo toujou di w sa w pa konnen pi gran pase w. Sa vle di otomatikman ke w pa konnen bagay la, li vin pi gran pase w, menm si w fèt anvan l. Ok, an nou al pran dènye, paske pou videyo a pa twò long, n ap pran dènye vwa sa, ki se pati stwòf la. Se toujou menm bagay yo, ou silansye sa, epi ou mete sa an solo. Epi w ap wè se sèl. Fanmi pèsòn pa pò pou rat. Pa bliye lavi a gen plizyè paj o. Gen yon lè kanmenm ou gen pou chanje faz. Yeah, kounya la sa se pati stwòf la k ap jwe la. Epi ou klike sou li, w ap wè tout sa yo nèt yo, li seleksyone. W ap fè menm bagay la. Men si m ta pran m ap ekspòte tout pwojè a, videyo ap twò long. Konprann? Menm lavi a ap trakase fanmi m. Kounya sa pa pwoblèm, ou mèt fèmen pwojè a. M ta chwazi di non, m p ap fè okenn modifikasyon nan pwojè a. Kounya la w ale la, sa se sa ki enpòtan. W ap wè tout vwa ke m te ekspòte yo, men yo la, w ap wè vokal. M kwè sa se. Sèlman kwè, zanmi m an verite, si ou kwè nan Bondye. Ya, ou ka wè sa ap jwe solo epi m jwe beat la tou, tout bagay nèt. Beat la, sa e dezyèm vwa a. Pou chanje faz. Si ke nou ta renmen konnen kòman pou n zipe pwojè sa oswa pou n pataje l bay moun nan. So kite yon kòmantè fè m konnen epi m ap pote l pou nou byento. Kòman pou n zipe pwojè a pou nou kapab voye l bay moun nan. Mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa a. M swete ke li te itil ou. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi envite zanmi w vin fè sa. Kite yon kòmantè, fè m konnen si travay la te bon, ou di mwens èske l te itil ou. Epi pa bliye, pa bliye sitou kite, depi w wè sa ou tou wè sa l ye, pa bliye like videyo a. Ou konprann? Yon fason pou ke YouTube kapab voye l bay plis moun. E m swete ke m pa konn nan ki moman, nan ki dat ke w pral wè videyo sa. Nan moman sa ke w wè la menm, m swete ke Bondye beni w. Amèn. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.